Alò, lè m vin di nou konsa ke fason n ap vann tèt nou, fason imaj, jan nou ap vann peyi an nan tout sans, li afekte nasyon sa, li afekte pèp nou ye an, nou sipoze pran konsyans. Se moman la pou nou pran konsyans. Sa k te fèt deja fèt deja. Nan moman sa la, nou gen yon chwa, nou gen yon chans toujou. Pran konsyans. Paske gen yon recall ki pral fèt. Ok? Kwè m si w vle, nou pral wè l. Ok, jan m t ap di an. Gen yon recall ki pral fèt. Lè m ap pede di nou gen yon separasyon, yon netwayaj, yon seleksyon ki pral fèt, nou panse se rans. Lavi an pral fè l. Reyalite an pral fè l. Linivè pral fè l. Linivè an pral fè l. Sa vle di ke lè m di nou konsa ke nou nan tan kote tout bagay ap ekspoze, tout manti ap devwale, tout bagay, tout sa k te sekrè, tout ap ekspoze. Si nou byen gade la, pa gen anyen k ap fèt ki p ap denonse yon bagay. Se kòmsi tout sa k te kouvri ap dekouvri, tout moun toutouni, paske nou nan tan, nou nan tan sa menm, se lè sa l ye, ok? Sa vle di lè m di nou gen yon recall ki pral fèt la, there's a recall. Yon recall se yon rapèl. Ok, bon m ban nou de twa egzanp de yon rapèl. Yon rapèl se kòmsi nou menm ki al nan makèt, ann di ou achte yon manje, ou achte, kèlkeswa sa ou achte an. Epi toudenkou gen yon anons ki fè ke tèl stòk bagay ou t achte ki gen tèl nimewo, tèl dat, li pa bon, se oubyen retounen l nan magazen an pou yo ba w yon lòt, oubyen si w te gen l lakay ou, jete l, paske li di li pa bon. Oubyen ki lòt pi bon egzanp mwen te ka ba nou? Se kòmsi w gen yon machin nèf, yon machin, machin voiture de l'année, epi machin ou tou nèf, epi yon moman done ou resevwa yon lèt oubyen yon imèl ki di w konsa ke tèl machin, tèl serial number, gen yon defèt ladan l, so al retounen machin nan nan mezon an, oubyen pou yo repare l, pou yo ranje li, oubyen tou depandaman de nan ki nivo, ki entansite pwoblèm nan ye. Sa pral depan, yo pral deside, men se si ke fò yo repare sa k ladan l lan. So mwen vin di nou gon recall ki pral fèt nan mitan nou, nan nasyon sa, nan sosyete sa, e se nan tout sektè, nan tout domèn, nan tout enstitisyon, nan tout sa nou ka panse, nan tout sa nou ka imajine. Mwen pral bay de twa la, se si, men m p ap gentan bay tout, men avèk le tan, n a di m, pi devan n a ban m nouvèl. Pi devan, n a di m, n ap gen pou nou wè l egzakteman. Gen on recall ki pral fèt nan mitan nou, e l pral fèt nan tout nivo. Soti anwo desann anba, soti anba monte anwo, gen on recall ki pral fèt. Recall sa ki pral fèt lan, li pral fèt pou anpil rezon. Paske gen twòp salte, gen twòp ipokrizi, twòp wont. I mean, sensèman, se yon wonte, se yon wonte. Recall lan pral fèt e li pral fèt nan tout kote. Rete tann pou nou wè. Nan jou k ap vini.